Se vre. Au jour béni, jour de la victoire. 155, Chant d'espérance française. 155. Ann nou beni nanm nou ansanm. Le roi de gloire. Se yon viktwa, wi. Ki jou? Jou pa nou an, ki jou li va rive? Ke Bondye beni w, ma sè, ke Bondye beni w, mon frè. M salye nou, m salye nou, m salye nou. Bondye beni nou. Ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye gade nou. M salye nou tout k ap gade la. Nan minit sa, pandan ke n ap beni nanm nou, au jour béni, jour de la victoire, ki jou l va ye, hein? M pa santi w, m pa santi w, pandan ke w ap chante chan sa, kote w ap remonte moral ou, kote w ap remonte w, hein? Kote w ap konekte ansanm avèk Mèt la. Vini, vini, pitit mwen. Hein? Se vre. Konbyen moun ki vle konsakre l ansanm avèk Mèt la? Ki vle bay Mèt la lavi li? Se yon priyè w ap fè la wi nan chan sa. Ou menm ki konsakre w pou chante chante sa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gide w. Ke rèv ou genyen an, ke Senyè a fè l reyalize. Ou menm ki gen pwojè maryaj, Bondye kapab fè l pou ou. Menm lè w wè wout la long, se vre, men Mèt la ap rive ansanm avè w kanmenm. Se pa pou san rezon, kote Jezi t al pase nan lamè wouj, en, pou ou menm ki pèd espwa, ou menm ki wè w pa wè wout pou pase, men ann konsakre w, ann konsakre nou ansanm avèk Jezi de Nazarèt, paske li kapab fè wout pou ou. Ou menm ki konsakre w pou rete kay Mèt lan toutan, sa se yon chan, yon chan de viktwa. Hein? Ou menm ki santi w nan sitiyasyon ou vle kite levanjil, alò m vin di w, pa kite levanjil. Menm lè w wè sa di, hein, wout la long, se vre, pa pou san rezon. Gen de difikilte w retwouve w ladan. Alò, se lanmou l Mèt la ap pase w. Konprann? Ou menm ki santi w nan sitiyasyon, li p ap dire lontan, byento l a sispann, men byenneme, ouvè pòt kè w. M konsakre san pataj ansanm avèk Mèt la. Ou ka atache ansanm avèk yon fil, ka detache kite w. Ou ka atache ansanm avèk yon patenè, ka ale kite w. Men lè w atache w ansanm avèk zanmi sa ki se Jezi Kris de Nazarèt, li p ap janm lage w. Yeah. Se vre, papa. Konbyen moun ki santi l kontan lè l ap beni nanm li nan Senyè a? Enhen, menm lè w sou baton, zanmi sa p ap lage w. Se vre. Enhen. Senyè beni pitit ou yo nan moman sa ki vrèman k ap soufri. Nou bezwen prezans ou, Senyè. Nou bezwen w. O jou beni, jou de la viktwa. Chantons un chant, chant délivrance mwen. Konbyen moun ki santi l kontan? Malgre difikilte yo, malgre ou pa wè wout pou pase, men fè kè w kontan zanmi, plis ke w gen Jezi de Nazarèt. Se vre, il en saisit mes mains tremblantes. M pa konnen nan ki difikilte w ye, m pa konnen nan ki konba w ye, m vin di ou, an nou chèche atache ansanm avèk Jezi Kris. Nan moman difisil yo, se pa moman pou w ap rete gade. Nan moman ke ou pa ka manje, nan moman kote ou wè ou pa wè wout pou pase, se moman pou apwoche plis bò kote Bondye de Nazarèt. Lè w nan Jezi Kris, pwoblèm ou rezoud. Se sèl lakay Mèt la. Ou ka santi w vle abandone, men Mèt la p ap kite w abandone. N ap mande Senyè a kenbe w nan moman difisil sa a. Nan moman ou pa wè wout pou pase, nan moman triste sa a, e nan moman kote pandemi an fè ravaj, ke le beau tan, men lavi nou asire lòske nou anba zèl Mèt la ki se Jezi Kris de Nazarèt. Fè lè w bezwen konfime, fime, fime. Yes. Chan delivrans ou, li kapab fè tout bagay pou ou, hein. Leve non. Chan delivrans ou, li kapab fè tout bagay pou ou. M santi prezans Senyè a nan sal la. M santi prezans Mèt la. Pandan n ap chante kantik sa ansanm, m santi Mèt la la. M santi Mèt la la. Kote w ye a, kote w ye a. Konsakre w, konsakre w. Chan sa se chan de chan viktwa w. Ou menm ki vrèman dezespere nan moman difisil sa a. Ou menm ki vrèman atriste nan moman sa ou pa ka travay, Mèt la ap fè pwovizyon pou ou, hein. Men tou senpleman rete konekte ansanm avèk Jezi Kris de Nazarèt. Il a saisi mes mains tremblantes. M pa santi w ap chante chan sa, hein? Chan de viktwa nou, hein? Menm lè w pa ka manje, menm lè w fèmen lakay ou pa ka soti, hein, nan lari, hein? Mèt la voye pwovizyon pou ou, menm jan l kapab voye pwovizyon pou kòbo a, hein? Yes! Nan moman difisil sa, se nan eprèv w ap pase, hein? Nou reyalize, hein? Jezi Kris pa lwen pou l retounen. Men w bezwen rekonfòte lavi w, en. Chan delivrans lan, en. Li kapab fè tout. En. An nou di mèsi Senyè pou gras li, en. Vin di Bondye mèsi, en, menm lè w pa ka manje, di Bondye mèsi, en. Menm lè w ap soufri lopital, di Bondye mèsi, en. Jou beni, o jou beni, o jou beni, jou de viktwa, en. Se moman, en, pou beni nanm ou nan Senyè a. Je vis, je vis, le roi des rois. Que le roi des gloires fasse son entrée, hein. Hein, bien-aimé. Frè m, sè m, hein. Infini, hein. Les cordes. Se vre, se vre, se vre, se vre. De tous les côtés, hein. Lavi w pwograme lòske w nan Jezi Kris, hein. Gen de okazyon ou pa ka ale ladan paske lavi w deja pwograme, paske le syèl pwograme lavi w. Mè byeneme, hein. Lavi w kontwole, hein. Anba zèl Mèt lan. Ou pa bezwen pè, hein. Sitiyasyon sa. Menm lè w wè mond lan boulvèse, frè m, sè m, ou pa bezwen enkyete w. Mèt la va pase vizite w. Chant de victoire, hein. Ke Bondye beni w nan kantik sa, hein. Se yon kantik mwen renmen anpil, hein. Se yon kantik atachman, hein. Chan delivrans mwen. Hein? Chan delivrans mwen. Konbyen moun k ap chante kantik sa, hein? Se vre, papa. Chan delivrans mwen. Ke Bondye beni w. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pa bliye kite yon kòmantè anba. An nou beni nanm nou ansanm. Ann chante chan sa ansanm, hein. Li ka fè tout bagay yo pou ou, hein. Chan delivrans mwen, ki jou l va ye, hein? M ap espere, hein? Chan delivrans nou. Konbyen moun k ap espere chan delivrans yo la, hein? Konbyen moun k ap selebre viktwa yo? Malgre wè sitiyasyon konplike, hein? N ap selebre viktwa nou kanmenm, paske nou kache anba yon zèl Jezi Kris de Nazarèt, paske se pa nenpòt ki, hein? Ke Bondye beni nou. Li aji. M konnen w fidèl, Senyè. Ou p ap kite nou nan sitiyasyon sa a. Sitiyasyon difisil sa a. Ou fidèl. Ou reyèl. Konbyen moun k ap di sa, hein? Letènèl, ou fidèl, ou reyèl. Si w pa t fidèl, ou pa t reyèl, nou pa t ap la jounen jodi a, hein? Men se paske w fidèl ki fè nou la toujou. Alò, se rezon sa a pou nou di Senyè a mèsi, hein? Paske li fidèl, li san parèy. Amèn, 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 amèn. Mèsi Senyè, paske nou lakay ou, hein. Ou aji, Papa. Ou aji. Ou aji. Nan moman pi difisil yo, se lè sa Mèt la aji, hein. Gen de pwoblèm ou retwouve w ladan, hein. Se nan egzamen ou ye kay Mèt la, se lekòl ou ye, hein. Mèt la fè w reyisi kanmenm nan egzamen sa. Malgre egzamen an trè difisil, hein. Gen anpil moun ki echwe deja, men an verite, an verite, Senyè a fè w reyisi kanmenm. Gen rezon pou nou di Mèt la mèsi, hein. Gen rezon pou nou bay Senyè a tout glwa ke lonè ke l merite, hein. Mwen beni non w paske ou aji, Senyè. Si w pa t kanpe pou nou, nou pa t ap la nan moman sa a. Hey! Malgre peche nou yo, hein, ou pa lage nou, Senyè. Malgre peche nou yo, peche nou pa bon devan w, Senyè. Ou pa menm te kapab regade peche nou yo, men jiska sèt minit, Senyè, ou fè nou gras. Nou gen rezon pou nou di w mèsi pou sa. Nou gen rezon pou nou beni nanm nou. Nou gen rezon, Senyè, pou nou ba w glwa, lonè, lwanj. Ou aji. Konbyen moun Senyè aji pou li la aswè a? Konbyen moun Senyè aji pou li nan moman difisil la? Konbyen moun Senyè aji pou ou pandan ke ou te pral fè aksidan, hein? Ou wè w fè aksidan, ou pa ale ladan, hein? Se gras Senyè a fè w. Paske Senyè a fidèl, paske lesyèl pwograme lavi w. Si lesyèl pa t pwograme lavi w, lè konsa w pa t ap la, hein? Yes. Ou t ap sòti ou pa antre, paske lesyèl pwograme lavi w, men plis ke lesyèl gen kontwòl lavi w, hein? W ap sòti, w ap antre. Alò se viktwa sa a w genyen lè w kache anba zèl Jezi Kris de Nazarèt. Alò li enpòtan, mè byeneme, pou n rete fèm nan Jezi Kris paske l konn delivre, hein. Yes. Se vre. Ou konn leve moun an dinite, Senyè. Gen moun, Senyè, li pa t ap panse si l te ka manje yon grenn diri jodi a. Men ou fè l gras, Senyè, ou leve l an dinite devan èlmi an. Lòske èlmi an di w pa janm anyen, men an verite, avèk Jezi w ap kichòy kanmenm. Se vre. Hein, li enpòtan wi frè m. Ou aji. Ou fè yon soupi devan Mèt la. Paske l restore lavi w. Ou wè w la toujou, hein? Alò son gras Senyè a fè w. Si w wè w la toujou, son gras Senyè a fè w. Ou wè l pa abandone w. Son gras li fè w, hein? Letènèl ou fidèl, ou reyèl. Jiska 7 minit mwen la toujou hein. Si Senyè an pat fidèl, antèman w tap chante deja hein. Yo tap bwè tas kafe sou ou deja, se paske Letènèl ou fidèl, ou reyèl hein. Gen rezon pou nou di Senyè a mèsi paske l kontwole lavi nou hein. Se sèl zanmi sa k ka leve w an dinite, lè l leve w, l leve w nèt. Si se yon zanmi k leve w, hein, li ka lage w, lòt moman li ka lage w, li ka kite w, men lòske w zanmi, se Jezi Kris ki leve w an dinite, l leve w, l leve w nèt. Gen rezon pou bay Senyè a glwa, hein. Hein, ou pa santi w, ou pa santi w anfòm. Ou va santi Senyè a vizite w. Wi. Se vre, papa. Ou aji. Konbyen moun ki ouvè pòt kè yo la, k ap beni non Senyè a, hein? Ou aji. Ou aji. M konnen w pwisan, se Senyè. Ti bagay sa, se ti bagay pou ou, Senyè, avè afè pandemi sa, Senyè. Nou konnen a la segonn ou ka koupe tout bagay sa yo, Senyè, ou kapab fè gras. Ou kapab fè gras pou pitit ou yo k ap soufri lontan, Senyè. Ou kapab pase vizite yo, sa ki lopital, hein. Nou santi batay la vrèman konplike, Senyè. Nou santi nou pèd fòs. Men Senyè, aji pou nou, hein. Ou aji, Senyè. Ou aji. Ke non Senyè a beni, hein. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, hein. Ke Bondye fè nou gras, hein. Di Senyè mèsi, hein. Ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w, hein, nan minit sa. Nou swete ke Senyè a kapab pwoteje w kote nou t ap beni nanm nou ansanm. Ke gras Senyè a akonpanye w. Ke li fè w gras nan moman difisil la. Ke l pwoteje w. Ke l fè w pase e tout rès vi w se va yon vi ki agreyab. Li kapab retire w nan soufrans sa, ou kapab toujou rete atache ansanm avèk Mèt la. Alò se moman pou rete atache ansanm avèk Bondye, paske nou rive nan yon faz, nou wè kat la ap mal bat, hein, nou wè sitiyasyon an de jou an jou ap pli konplike. Alò se moman pou nou mete nou an kòrèk ansanm avèk Jezi Kris de Nazarèt. Alò mè byeneme, nou kontan pou nou te ansanm avèk ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye akonpanye w nan tout sa ke w ap fè. E m swete ke l p ap manke pa beni w. E nou rete kwè e li kapab toujou vizite w, li kapab toujou fè w pote viktwa sou èlmi an. E m konnen Senyè a p ap dòmi, li toujou rete la, l ap gade w. Ke Bondye beni w, ke l pwoteje w. N ap kwaze yon pwochèn fwa ala nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Tchaw!